deja fè diferans ant yon moun ki renmen w avèk lè yon moun bezwen w? Èske w deja fè diferans de sa? Li toujou bon lè w antoure pami moun ki renmen w olye w antoure pami moun ki bezwen w. Ki diferans ke nou kapab fè? Lòske yon moun se yon moun ki bezwen w, li sèlman enterese de sèvis ou. Pa egzanp, menm pandan moman yo, gen anpil Ayisyen k ap kouri patou e aryè, k ap antre nan yon seri de peyi. Gen anpil nan peyi sa yo, se peyi ki bezwen w, men se pa peyi ki renmen w. An nou pran pa egzanp, lè yon peyi di li louvri pòt ou pou antre, epi lè w antre, li pa ba w pyès papye pou legal. Se paske l bezwen w, se paske l gen travay nan moman yo, se paske yo genyen dè ijans. Yo bezwen de moun pou vini pou vin travay. E imedyatman objektif yo genyen an li fin reyalize, kantite sèvis ke yo te bezwen nan men w lan yo fin jwenn li, a tou moman yo kapab di pou lèse peyi sa. Yon moun tou ki bezwen sèvis ou, se nòmal w ap wè nan moman li bezwen sèvis ou a, li ancheri w. Li toujou mande pou ou, li toujou rele w a chak fwa ke l bezwen sèvis la nan men w. Men imedyatman li fin jwenn sèvis la, li pa bezwen w ankò. Men, yon moun ki renmen w, se yon moun, li pa bezwen tann se lè l bezwen w pou l mande w kòman w ye. Li pa bezwen tann se lè l bezwen w pou l kite yon mesaj pou ou. Li pa bezwen tann se lè l bezwen w pou l rele w. Menm nan ka de moun ki renmen, konn gen moun se bezwen l bezwen w. Imedyatman moun nan fin jwenn sa l bezwen an, li pa bezwen w ankò, tout bagay fini. Men lè moun nan se renmen l renmen w, menm lè ou ta va twouve w nan moman ki difisil, L ap toujou anvi tande w, l ap toujou bezwen w bò kote l. Paske lè yon moun renmen w, li anvi wè w, li anvi tande w, li bezwen konnen si w byen, li bezwen konnen kòman w ye. Men lè moun nan se bezwen l bezwen w, li sèlman enterese de sèvis la li bezwen nan men w. Li bon pou idantifye moun ki renmen w avèk moun ki bezwen w. E chèche atache ak moun ki renmen w, men pa atache avèk moun ki bezwen w. Atache avèk kominote ki renmen w, men pa atache avèk kominote ki bezwen w. Anpil fwa, gen kote ke nou ap viv, tout moun ke nou antoure de yo yo, se moun ki jis bezwen nou. Moun ki bezwen sèvis nou. Le jou ou ou pa kapab ankò, tout bagay fini. Men moun ki renmen w lan, menm lè ou pa kapab, l ap toujou renmen w. Paske se ou menm menm li renmen, li renmen. Se pa sa ke w ap ofri l la, men se ou menm menm, la pèsòn ke moun sa a li renmen. Idantifye moun ki renmen w avèk moun ki bezwen w. Gen de zanmi se bezwen l bezwen w, men l pa renmen w. Chèche konnen yo, sa ap ede w konnen sou ki moun ou bezwen kole e moun ou pa dwe kole sou yo. Mesye Hollander, kisa ke ou vle di de sijè sa a, ki diferans ki gen antre lè yon moun renmen w avèk yon moun ki bezwen w? Byen, mwen salye chak moun ki pral gade videyo sa, kòm toujou, mwen se Jacques. Alò byen, donk se yon trè bèl sijè pa rapò avèk sa e paske mwen menm, nan bagay moun reflechi, m toujou di sa e nan lanmou gen pwoteksyon, men nan bezwen gen itilizasyon. Paske nan bagay e ki sitou pafwa lè moun nan bezwen w, li la, yon bagay ki tanporè. Kounye pa egzanp la, ou ka konnen Bruno se yon pwofesyonèl nan tèl domèn, mwen bezwen l pou yon sèvis. Donk jodi a m cheke fè yon bagay pou mwen. Men piske m pa renmen l, tou sèlman jodi a m te bezwen l, m p ap bezwen konn anyen de li ankò. Men si m renmen l, e swa pou sa l ap fè a, m ap toujou vle konnen kòman sa ap mache, kòman sa ap bouje. Alò li souvan bon tou, menm jan pou nou di la, pou nou evite. Sa menm nan antouraj nou, gen moun ki bò kote nou, y ap itilize nou, yo pa renmen nou vre. Moun sa yo la senpleman swa pou yo pran sa n gen nan nou an. Ou konprann? Men li souvan bon pou nou idantifye moun ki ak nou e moun ki renmen nou, lè konsa, moun ki renmen nou l ap ede w devlope, ede w avanse tou. Vwala, donk se tout sa yo te travay pou. Byen, mèsi mesye Hollander. Lè yon moun renmen w, li pa yon moun k ap chèche itilize w, men li se yon moun k ap chèche ankadre w e ba ou lebra, ankouraje w pou avanse. Men, lè moun nan se bezwen li bezwen w, l ap sèlman bezwen w pou l itilize w. Pa kite se itilize pou moun itilize w, men pito chèche moun ki renmen w pou kolabore ansanm avè w. Lè yon moun renmen w, li p ap jalou de siksè w, li p ap jalou de pwogrè w. Men lè moun nan se bezwen ke li bezwen w, li vle pou toujou sou tèt ou pou l ka itilize w. Men moun ki renmen w lan, li toujou ta renmen pou ta nan menm nivo avè l, e menm lè w ta depase l, sa p ap deranje l. Abòne, pataje si w renmen videyo a pou w kapab resevwa plis videyo nou yo. Mèsi bokou.